Bonne année à tous, bonne année, staff GG Music lan swete nou yon ekselan ane 2022 e n ap tou pwofite di w mèsi paske ou fè nou viv yon fen ane 2021 vrèman, vrèman, vrèman gloriye. E m kapab di l a tout kè m, san nou menm, nou pa t ap ka motive nou, nou pa t ap ka motive pou nou fè sa n ap fè a. Se paske w kwè nan nou, se paske w renmen videyo nou, se paske w gen kapasite pou disène tout sa ke n ap fè yo. E mèsi avèk tout moun ki kite kòmantè, ki pataje osi. Sa fè nou plezi, staff GG Music lan swete nou yon trè trè bòn ane 2022. E fò m di nou ke ane 2021 an, nou te bay tèt nou yon objektif. Nou te bay tèt nou yon objektif pou nou te rive a 200 abone pou fen ane a. E franchman, mwen te epate pou m wè kijan nou anbrase ide sa ke nou vin ansanm avèk li an, ki se GG Music, ki vin avèk de ribrik ki ase enteresan. E ane 2022 a, n ap vin avèk de nouvo, de nouvo, de nouvo kontni pou ou menm. Nou p ap senpleman genyen an brèf, men rete branche, n ap vini avèk de kontni. E osi, mwen gen yon kado pou nou. Mwen gen yon kado pou nou. M ap fè nou kado yon albòm. Yon albòm. Donk, dikou, mwen envite nou gade nan lyen ki anba videyo a, nan lyen ki anba videyo a, ki nan deskripsyon an, w ap jwenn yon lyen e w ap klike sou lyen an e m envite w enjoy albòm sa, enjoy albòm sa sou tout platfòm streaming yo, ou ka telechaje l si w vle, sou tout platfòm streaming yo, genyen pou nou. E osi, nan menm lyen sa w ap wè osi, w ap jwenn de t-shirt ki ekri konpa, konpa to the world, e gen t-shirt, e gen pull, sa w renmen an, m envite w ale, se kado pou nou menm pou ane 2022 a. Pou tout sa w fè pou GG Music, pou pataje w pataje, pou aksepte w aksepte swiv nou, nou fè w sa an kado. Donk, rete jiska lafen videyo a, m pral ban nou plis kado toujou. Paske, ki di plis de 200 abone, fò m bay kado, hein, fò m bay kado. Moun ki rete jiska lafen videyo a, e ki di m, ki dènye pawòl ke m te di, mete l nan kòmantè lan, e ou gon sipriz. Ann ale. Donk, vwala, m ap gade pou n wè èske genyen nan nou k ap rete jiska lafen videyo a pou genyen sipriz. Pandan tout mwa janvye an, m ap fè sa. Moun ki rete jiska lafen videyo a, ki mete an kòmantè, ki sa m di a lafen videyo a, ki sa m di o milye, m ap kite de siy. Nan mitan videyo a, m p ap di ki minit. Nan mitan videyo a, m gen yon bagay ke m ap di. Moun ki di m li, kisa m di nan mitan videyo a, e kisa m di alafen, nou gen yon sipriz. M ap anonse nan mitan videyo a kisa m pral di, kòmsa omwen li p ap twò difisil. Ok? Rete jiska lafen de videyo a pou w kapab jwenn kado pa w la. E se du sérieux, c'est du sérieux. M ap fè nou kado, paske pou ane 2022 a, m ap fè nou kado. Paske nou aksepte swiv nou, nou aksepte akonpanye ide ke nou genyen an. Donk, san pli tade, m ap envite nou abone, byen si, aktive klòch ble a, jan w wè li nan tèt mwen an, e sa ap fè nou plezi. Nou, n ap kòmanse ane 2022 a trè, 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 trè sajman. Lè m di trè, trè sajman, se ke nou pral, nou te fè yon bon ti tan kanpe, bon, ou konnen akoz de fèt, fò w bay fanmi an yon ti tan tou, e fò m ban nou, fò m bay nou yon tan osi pou nou enjoy, genyen ki t al nan pwogram, ki t al byen pase avèk fanmi yo, mennaj yo, madanm yo. E donk, bon, aprè, selibatè yo, depi yo te, eskize m, selibatè yo osi, yo t al nan pwogram, yo t al enjoy yo tou. Donk, vwala. La nou pral pale de Haiti Biografi ki soti The Best of 2021. Donk, mwen, donk, si li mete yon lis, li te mete yon lis, li konnen anpil nan nou te wè l deja, e gen Ticket Magazine ki te fè lis li e ke Bob Caro te tire pye, e ki lejitim tou, paske nou twouve ke Bob Caro li gen plas li nan nominasyon ke y ap fè yo la, e m twouve se enjis, paske nan atis ke yo nome yo, gen de atis ki pa menm pwodui, ki pa menm pwodui plis ke Bob Caro. Bob Caro fè hit, e Bob Caro. soti de bon pwodui, m panse ke li ta sipoze jwenn plas li, bon, apre se avi pa m. Men m retni atansyon sou nominasyon Haiti Biographie an ke m twouve, eskize, ke m twouve ke Kit Kat e staff e Haiti Biographie an, yo gen lejitimite a, yo travay pou yo genyen kredi sa. Donk, m pran l, m pran pa Haiti Biographie a, se m ba l kredi a. M ba l kredi a, men toutfwa, m gen ti rezèv ke m fè pa rapò avèk sa ke nominasyon ke l fè a. Donk, ann gade pou nou wè pou kote fanm yo. Kote fanm yo, Haiti Biographie, li nome Darline Desca, Darline Desca ki fè yon bèl travay pou ane 2021 an, e Bedjine osi, Bedjine se, èske n ka di se revelasyon feminin ane sa, ane 2021 an? Bon, wè, m ka di sa, m ka di sa. Se revelasyon ane 2021, paske tout ane 2020, pèsonn potko konn, Bedjine potko vrèman pèse kòm sa. Se fen ane 2020, lè l kòmanse avèk duo Kadilak, e ke gon atansyon ke tout moun te gen pou li, pa menm jan ak tout atis k ap fenk debite, men nou wè ke konstan, li konstan, li vrèman prezan e li konfime l tou sèl, li konfime l tou sèl, li konfime l an duo, li konfime l avèk an kolaborasyon tou. Donk vin fè ke m panse ke Bedjine li t ap plis nan kategori feminin, nan kategori dekouvèt, feminin dekouvèt, ba, sa se mwen. Apre Phyllisia Ross, wè, Phyllisia Ross, wi, li vrèman prezan nan endistri a, antanke fanm. E Rutshelle, ah, se the best of the best, Rutshelle. Se the best. M panse ke Rutshelle, li, si yo t ap rafle yon konkou, li pran tout. Li pran tout antanke meyè album, meyè album, best collaboration, e best artiste féminin, e best artiste tout kategori konfondi. Paske album Rutshelle lan, li vrèman prezan nan tout kote. E Rutshelle osi, li gon matirite ke w vin wè ke Rutshelle li menm li vin genyen, e gen yon fan base ki avèk Rutshelle, se yon bagay enkwayab. M panse ke Rutshelle se youn nan fanm ki vrèman pou ane 2021 an, e pou ane ki sot pase yo ta, men pa kont pou ane 2021 an, li konfime ke li menm se Queen. Ay, donk, lòt moun te trete yo Queen, men moun ki konfime l la, se Rutshelle, ok? Misty Jean, li, se te Misty Jean. Wè, Misty Jean, li fè de twa kolaborasyon, pou m site avèk Zomò. Èske Zomò misye rele? Wè, avèk, wè, wè, wè. Si m pa sonje non atis la. E osi avèk J-Beatz osi. Li fè yon bèl kolaborasyon avèk J-Beatz ki vrèman pran tout peyi a, menm isi an Frans, mizik li ap jwe. Donk, se ase kategori feminen yo. Donk, eskize. Si n pase pou kategori mal yo, sa se nominasyon, hein, nominasyon li, m ap ban nou. Li te mete Wid, wè, Wid, wè, Wid gen plas li, Roody Roodboy, Pierre Jean, Oswald, Kenny Haiti, Kadilak, wè, m dakò, m dakò pou kategori. Alò, ki kategori, wè, petèt se tout kategori konfondi, men, alò, rap pa ladan, hein, rap pa ladan, m panse ke rap pa ladan, paske m wè li pran ti rekil sa o nivo de rap la tou. E apre, ki lòt bagay ankò? M wè li mete Best Band 2021, Kai, Nu Look, Enposib, Klass. Nu Look. Nu Look, Nu Look, Nu Look. Bon. M panse ke m pa kwè m gen avi m nan sa. Men, m ta plis panche pou Djakout Number One, hein, pou mwen. M ta plis panche pou Djakout Number One pou mwen. Wè, m ta plis panche pou Djakout Number One, sa se avi pa m. Bon, apre, kòm Kit Kat li vrèman prezan nan endistri ki se mache konpa a, li gen plis vizibilite, li wè, li gen plis abilite pase m pou li kapab, paske l prezan patou nan tout pwogram yo, donk petèt li gon agiman ke li mete l nan nominasyon. Wè, li ka fè pati nan nominasyon an, men m panse ke si Djakout Number One te la tou, wè, m panse ke li pa t ap mal. Osi Ekip osi, m panse ke li pa t ap mal. Men pa kont Ekip, se plis nan djaz dekouvèt. Aprè Best Album 2021, li mete Jije m de Kai, wè, Jije m de Kai, Kai sot sou yon bèl album, men pa kont mesye yo poko fè pwomosyon pou album nan, m pa konnen sa k pase, èske yo satisfè de 2 duo ke yo fè avèk Medjy e Bedjine, les deux G, Ou konprann? E gen Majestic, wè, T-Vice, wè, se yon bèl album, m tande tout album sa. Back in the Game, wè, Ekip, m tande tout nèt. E QQA Rutshelle, m tande tout osi. Option Oswald, m tande tout osi. L'aventure continue, Trouble Boy, non m pa tande tout album Trouble Boy la. M pa tande tout album Trouble Boy la, m tande de twa mizik avèk yon videyo ke li soti ansanm avèk Baky. Baky ki ban nou yon bèl poto la pou ane 2021 an. Baky ban nou yon bèl poto pou ane 2021 an. Se enkwayab mesye, gade yon ti Baky di menm si se 31 desanm a minwi l ap lage album nan, men bon, li pa lage l. Petèt pou yon rezon ke nou pa konnen ke Baky pa lage l, men se pa serye sa Baky, man. Se pa serye. Ou fè yon tou, ou fè tout yon pèp ap tann yon album, epi ou pa soti, epi anplis, ou pa menm soti yon nòt eskiz, yon pou esplike sa k pase a, ou annik kanpe dan. Se, an nou nèg. Men pa kont, nan Best Album 2021 an, nan tout album ki nomine yo, se QQA de Rutshelle ki vrèman ranpòte pri a pou mwen. Aprè, li gen kwa? Li gen Best Video, Les Aventures de Pierre Jean, wè, Les Aventures de Pierre Jean, franchman, tou lè 3 videyo, tou lè 4 videyo Pierre Jean yo, yo bèl. E, du début à la fin. Aprè, gen Mete Limyè Sou Mwen, Baky, wè, wè, My Story, Wid, wè, Bòkò Enposib, wè, wè, m twouve videyo sa bèl, li pa bon Wendyy, Kite m montre w, T-Vice, Felix, mwen m plis nan Kite m montre w la, nan tout, daprè mwen, Kite m montre w la, li, m pi renmen l. M pi renmen, sa se resanti pa m, w a mete nan kòmantè kisa ou menm ou panse. Aprè, kisa ke li mete ankò? Gen Best Collaboration, gen anpil nominasyon nan Best Collaboration, gen Bedjine Kadilak, ke m panse ke se meyè kolaborasyon pou tout ane 2021 an, san manti. Aprè ou gen Rutshelle Wendy, All on Me, ke tout moun vrèman apresye, men ki rete pandan yon etap de tan, men pa kont Bedjine ak Kadilak pandan tout ane a, yo te vrèman konstan. Yo te vrèman konstan. M panse ke Bedjine ak Kadilak, wè, li merite nominasyon sa, e li merite pri sa tou. Kai Bedjine Koupab se yon bèl kolaborasyon, Kai Medjy osi, Jije m. Kai li menm li nan, li pran 2 nominasyon la. Pierre Jean et Bijou, ex ou ye, men poukwa Pierre Jean et Bijou? Bijou pa chante. Bijou se yon mannken. Ba, otan pran Ekip e Blondedy. Paske Blondedy se yon atis, li fè pati de yon videyo. Otan pran e Blondedy, vwala. Donk, kisa Haiti Biographie a fè la pou ap nomine Pierre Jean et Bijou nan best collaboration? Men Bijou pa yon atis. La w ap mete des atis ki kolabore, ki chante, ki patisipe, men Bijou se jis yon aktris, ki fè yon travay enòm nan videyo men. Franchman, m pa wè nan ki kritè ke l mete Bijou la. M pa wè nan ki kritè ke l mete Bijou. M vrèman pa konprann nan ki kritè ke l mete Bijou, pa kont. Aprè Steve J. Brown, Felicia, wè, wè, franchman, videyo sa vrèman bèl, hein. M wè li pa nan best video, bon ben. T-Vice, Felicia, wè, kite m montre w, son bèl, son bèl. M te di Rutshelle Wendy deja, Harmonik Jessie Woo, nou pap ka separe, wè, son bèl kolabo. Men pa kont, m wè gon pale anpil ki genyen ant ekip Harmonik lan e Jessie. Panse ke sa aranje pou mesye dam yo. Mechanste ka soumete nou, wè, men l ap fè san ki fè yon nonb de dire de tan ki pa, men pa kont, poukisa se yo pa mete TTO? Men TTO se yon best kolaborasyon, men pou mwen se youn nan meyè kolaborasyon pou ane 2021 an. Trouble Boy, Rebecca Zama, m ap priye pou ou. Men pa kont, Trouble Boy, Rebecca Zama, li pa fè gran tole ke sa, an. Èske se paske nan tan sa m t ap dòmi? Bon, men bon. Nan plas Trouble Boy, Rebecca, mwen m t ap mete TTO. Ki Tony Mix, e Don Miguelo, e Team Madada, e Babas. M panse ke li fè pati de best kolaborasyon. Pa kont, Haiti Biographie, ou vrèman pase akote nan sa. Trouble Boy, Rebecca, mwen m pa t ap mete l pa kont. Sa se mwen. Apre chak moun lib pou bay opinyon yo, m respekte gwo travay sa ke Kit Kat e tout staff li an fè. Apre kwa ankò gen Best New Artist, Tafa Mi-Soleil. Wè men Tafa Mi-Soleil pa yon new artist. Tafa, sa fè kèlke tan la Tafa, atann men Tafa, tout moun konn Tafa depi 2019 ou 2020? Tout moun gentan konn Tafa deja la. Best New Artist, men yo pa new artist, Tafa Mi-Soleil, ni Scandy e Mister Pass, yo pa new artist. Se des artistes ki tout moun konnen. D-Plug, wè, D-Plug, yo dekouvri D-Plug ane sa. Wè, Jean-Yves osi, nou dekouvri l ane 2021 an. Men Tafa Mi-Soleil pa yon new artist, Haiti Biographie. Men bon. Petèt gen yon kritè ki fè l mete l ladan, on sait jamais. Apre gen Best Rap Artist, gen Trouble Boy, mwen Mechans-T, mwen Wendyy, mwen Master Brain, mwen Fantom. Trouble Boy. Wè, Trouble Boy soti yon album, men pa kont, de la a mete l nan Best Rap Artist pou ane 2021 an, nan kategori, nan, se kanmenm egzajere. Non men Kit Kat, se franchman se pa posib Kit Kat. Sa w ap fè m la? Wè, bon, ben bon. Ale, Best Video Director, wè, Abdias Laguerre, Smithy Etienne, Will, Dre, Dominique Telema. Men pa kont, Smithy fè yon travay enòm nan videyo. Mwen, se de reyalizatè sa yo, Abdias Laguerre e Smithy, yo vrèman prezan. Yo vrèman prezan. Wè. M t ap vote pou yo ant yo de a. Menm si nou te pataje. Best Song of 2021. M pa la ankò Rutshelle, men l ap fè san Mechans-T ka sou mi wè, Pouki n te marye Bedjine, Kole Wid, Koupab kay, wè, mwen m 100% dakò avèk nominasyon Best Song of 2021. Wè, m 100% dakò avè w la nan sans sa Kit Kat. M 100% dakò avè w Kit Kat nan sans sa ou vrèman gen rezon la, m dakò avè w. Donk, wè. Donk, m panse ke nan rezilta ke l jwenn yo, se Rutshelle ki pran prim de best female, best fanm, meyè fanm, atis feminen, meyè atis feminen pou ane 2021 an. Apre, kisa t gen ankò? Wè. Wè. Wè, e Kadilak, li merite prim sa. Wè, Kadilak merite prim sa osi. Pa kont, m fè, pou moun, gon moun ki t ap mande m, èske m fè reyaksyon sou Scandy e Mister Pass ou fè m pè. Mwen fè reyaksyon deja, gade l nan pwochen videyo, e alafen videyo, w ap wè li nan ekran dakèy lan, al gade l. Paske m fè reyaksyon sou yo deja, m pa ta pase akote pou m pa fè reyaksyon sou duo sa. Donk, vwala. Donk, prim nan se sa l ye. Èske m te pran poz nan videyo ki sot pase an la? Èske m te di yon bagay Oubyen m te di yon lòt bagay ki pa gen rapò avèk videyo? Èske m te pran poz pou m te fè yon anons oubyen pou m pa t fè yon anons? Si ke yon moun di m nan mitan videyo a, èske m te fè yon anons ou pa, Mete l nan kòmantè lan si m te fè w anons ou pa e ou gen yon kado. Sa se kado GG Music ap ba w. Donk vwala. Se sa. Nan tout videyo a, pandan tout videyo a, w ap gade tout videyo a e w ap di m èske m te fè yon anons, èske m te anonse yon bagay, èske m te pran poz pou m anonse yon bagay, w ap di m sa, w ap mete sa nan kòmantè a, w ap pataje, w ap like, w ap abone, sa se yonn nan kondisyon, fò abone deja, fò abone, fò fè pati de abone yo, e osi, w ap pataje osi. E w ap di m nan kòmantè èske m te fè yon anons ou pa. Donk vwala, se te reyaksyon m pa rapò a nominasyon ke Kit Kat li menm li te soti. Mwen ba w randevou nan yon pwochen videyo. Se te sèvitè inik, toujou menm vizaj la pou ba w reyaksyon an brèf. E n ap kontinye ba w reyaksyon an brèf pandan tout ane 2022 a e n ap vini avèk de nouvo kontni. E pa bliye nan pwochen videyo a nou pral reyaji sou Fregab. A wè, nou pral chavire sou kategori evanjelik. Paske se pa ki lò nan. Ou konprann, menm si yo mete l nan yon kategori evanjelik, men pou mwen tout atis se atis. Vwala, sa depan, ke se swa kwayans ou pa, sa franchman GG Music, nou pa rete bloke nan kwayans yon moun. Donk, tout atis se atis. Tout atis se atis. Kèlkeswa kwayans ou, kèlkeswa nan sa w ye a, se atis ou ye. N ap reyaji sou ou. Donk, rete branche, n ap vini avèk reyaksyon nou pou, vwala. Tchaw!